Ok, chè. Dakò. Oh. Oh. Kòman Peter, sa k pase la? Cheri, kòman fè w ap vini ou pa di m sa? Ebyen, sa yo te di m nan Peter, e pa te vre? Non, kisa, bebe? Oh, sa ti dam sa ye pou? Kijan m pral salye l la la? Non, e se yon zanmi m, ou konnen w pa la, m jis pran. Kòman zanmi w nan? Ken. E madanm ou ye m pa zanmi w non. Kisa? Ou tande byen. Ou konnen byen e madanm ou ye m pa zanmi w. Ou abuse kòmsi tande sa l ap di. An pa kou Peter, tout, malgre tout depans sa yo m fè, se sa w remèt mwen? Waaw bebe mwen konnen se vre kòmsi w fè depans men fòk mwen te gen moun ki pou travay ansanm avè w, ou konnen se. Pa di travay, di fòk ou te gon moun, dayè madanm ou ye m pap m pap travay avè w, e pa madanm ou m ye, kòman travay la, sa k rele travay la? Ebyen ok cheri, banm mete w alèz ok, ou konnen w pat la so m pat ka rete konsa so m te jis bezwen yon ti dlo, yon ti dlo. Ou konnen e mari w mwen cheri m pap ba w manti ok. An e dlo w te bezwen jete sa k fè w te vin pale avè m nan? Te konnen w te gen madanm. Bon, ou te konnen m te gen madanm deja cheri m te di w sa. Ebyen sa pap pase konsa non. Waw. Banm di w cheri, ki desizyon, sa w ap fè? Ou menm pou m mande sa w ap fè? Ok, men kisa w vle m fè? Nan nou de a, chwazi youn. Waw, banm di w cheri, ou deja konnen w se madanm mwen, m marye ansanm avè w ok. Pa lapèn, ou deja konnen ou m ap chwazi ok. Ou m ap chwazi, ou madanm mwen. E li menm w ap chwazi e mwen menm sa w ap fè avè m e li w ap chwazi a? Banm di w silvouplè, kite kay la mwen ok, madanm mwen la. Kòman pou m kite kay la? E de madanm ou gen, e de madanm ou gen, m pa ka kite kay la, e pa de madanm ou gen. N ap peye m sa nou fè a, tande, n ap peye m sa. Ou menm ki fè m sa? N ap peye m tande. Ah cheri, so eskize m pou tout sa k te pase, ke ou konnen w pa t la. Ya cheri, m te kote w anpil wi. Ok, ou te vrèman manke m. Ok, nou va ret deyò an. Love you baby. Love you baby, ok. Vava! Vava! Wi? Vin m pale w. Men mwen. Ban m di w. M pral voye w deyò, m pral voye w achte yon bagay pou mwen. M konnen w ap fè tout tan nan lari, depi w pa ka jwenn gason, m ale ansanm avè w. Al gad nan ti bifèt la, w ap pran kòb, pran w al achte bagay sa m te di w talè a. Al achte l pou mwen. Epi m ap tann ou kounya. E pa ou? E mwen menm wi, sa k genyen? An, e ou menm ki fè ti diri 100 pay mwen an kite m nan? Ah bon, bon l pa t pou ou epi m fè l kite w. Se pa bon. Kenbe l. Oh, e pa ban m kou. Ou ko anyen. Oh! Demwazèl, Je suis gentil, m ba l. Ou pa ka vin kote m? Ou plis renmen rete nan pousyè a ke pou vin kote m. Anmwe! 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 Sa gen la madam? Sa m gen la madam? E mwen te pral mande w sa w genyen wi. On fik manke touye m pou yon gason. Tande tenten, on fik manke touye w pou yon gason. Banm mèd pou w tande. Sa fè w move konsa a? Bon, m gen dwa move wi. Ah, jan m wè w la, pa menm pa founi kote w prale a. Sa k fè m pa ka rive kote m prale a? Jan m wè w move a. Lè w ba m sipò w kontinye. Vava. Ah, chanje Vava. Lapolis pa fè travay li. Sa k fè l pa fè travay li a? Paske yon bèl fi konsa pa dwe ap mache nan lari konsa, nou pa arete l. E pou sa w te rele m nan? Non, m bezwen sa. Epi, pale cho mesye paske paran m voye m ale. Jis pa ban m 5 minit m fè ti avanse avè w. Yo voye m prese. Pale cho m ale. Bon, fò m ba w bon telefòn sa, pa gen pwoblèm m ba w nimewo. Pran l vit non. Men pa lannwiye m non, pa nwi m. Wi, janti. Paske se timoun mwen ye, pa nwi m. Bon. 47, 28, 56, 18. Sèl bagay m pa vle w pa nwi m non. Misye pa mal menm non. Piga sa m panse a se sa. Antouka, m deja nan pwoblèm la retire strès mwen. M ap swiv. Oh! Fanm sa te konn bouzen misye. Ann tande sa l di nou. Oh oh. Kyèt, mwen pa konnen lè depi mwen kontre ansanm avè l non. Ok, pa gen pwoblèm. Ya, ebyen ok cheri, pa gen pwoblèm. M ap tann ou kote w di nan. Oh, sa k pase la? Oh, cheri. Ok, m pa rele w pou m fè diskisyon, jis mwen rele w pou m eksplike sou sa k te pase avan ya paske m pa konprann sa w fè. E ou pa konprann sa m fè a? M panse ou pa timoun pou ti, ou ase gran, ou gen matirite pou w konprann sa k rive a. Wi, m ase gran, m gen matirite pou m konprann sa k rive a. Apa w pèmèt ou di madanm ou konsa se sèvant ou ye? Waw, ban m di w, m te gentan mete w okouran deja, ou konnen m gen madanm mwen, ok? M te jis Ou pa t ko di m ou te gen madanm M pa t vle rete pou kò m, so madanm mwen te lòt bò, m te jis kòmsi bezwen moun pou m pase plezi, m te mete w okouran, ok? Bon, avan tou, poukisa w rele m la menm? Poukisa w rele m la? Jis m rele w pou nou diskite, pou di m kisa w ap fè, èske n ap kontinye oubyen n p ap kontinye? Waw, kontinye? Pandansetan madanm mwen la, w ap di m kontinye? Madanm mwen la cheri, so dezole, m di w sa deja, nou p ap ka gen yon relasyon ankò, ou konprann? E vre? E konsa w panse l? Non, pa konsa, men se te konsa l ye. Èske se bi prensipal la sa ki fè w rele m la? Sa e bi prensipal la sa? Wi, se bi prensipal la sa. Ok, anben. Se fò pou di m sa w deside. Ok, anben m di w deja, mwen p ap ka tounen ansanm avè w, ok? Mwen gen madanm, madanm mwen isi. Kounye a, sa e tan madanm mwen l ye, ok? M pa gen tan kòmsi pou lòt moun ankò. E vre w p ap ka deside ankò? Ya, m p ap ka deside ankò. Ebyen ok, a nou de. A nou de. W ap jwenn avè m. Oh, kòman sa? Wi, w ap jwenn avè m. Ah, m abitye a ti bagay sa yo deja cheri. Èske w panse yon nèg ka ban m presyon nan vil la? Hein? Menm si w ta mete plizyè moun dèyè m, dat m nan vil la, pa fè sa cheri, ok? Ah, mwen di w a nou de. A nou de? Ale di e konsa w di l. N ap kwaze. Ah. A vle di, m panse pou bagay serye w te rele m la, e pou sa w te rele m la? M gen bagay m ban m pou m fè lakay mwen, kareman. Demwazèl la rele m pou l esplike m yon story m gentan bay. Nou fin pale wi. N ap kwaze. Kounye a w fin rele moun nan pou diskite yon bagay l ap vin fè makak. M ap montre w yon bagay, m ap montre w kiyès m ye. Bon, kounye a papa, depi maten w leve w poko fè anyen nan telefòn ou rete. Kòman m pa ret nan telefòn? Kòman pou ret nan telefòn, tout veso yo sal la ou poko gen anyen k pare pou ou ret nan telefòn, m pa konprann ou. Ou wè si w pa vle mache sou 13 nan kay la pou w pa pile 14, w ap tounen al jwenn manman w tande. W ap tounen al jwenn manman w. W ap tounen al jwenn manman w. Koze sa, e pou sa l te vin pou papa m nan? Jwenn avè l. Wè l wè m li pa konn. E pou sa l te vin dèyè papa m nan, m te vin fè ti bòn li la. Koze sa soumoun avè l. Jwenn avè l. M ap jwenn avè l. Konnen l konnen. Tankou menm Jòj, ou poko deside pou retire m nan lari a? Ya! Mizè ki te mizè lontan sa. Wi, mizè gen anpil bagay nan lestomak wi monchè. Depi ou wè on kliyan w ap byen jere m, ba w afè w la de ti chèz. Non m pa lakay mwen la non. E, e, ban m di w. M ap rele w talè. Enben ok. Bonswa la madam. Bonswa, kòman ou ye? Anfòm. Ok. Kòm nou te gentan pale deja, mwen te gentan pale avè w deja, mwen jis vini pou m kapab mande w foto m. Wi, se sa k ap bay pwoblèm lan. Men m ap jere misye e m te gentan pale avè w, m te di w kòman bagay yo. Ebyen dakò, antouka m ap ba w kenbe sa toujou, epi lè w fin fè travay mwen, m ap pase wè w. Mwen nan jere l. M pral gaspiye misye pou ou. Ebyen ok, m ap rele w. Dakò. Ya. Si misye te ka jwenn mwen, li ta ban m plis kòb. M t ap egzekite l vite wi. Lajan! Alo. Ou wè misye? Èske misye ap vin pase nan riyèl 1? L ap pase? Mwen m ap tou al jere misye pou ou. Fè pa gen danje.